pa rele ti jèn. Sa mwen rele ti jèn. Se ti jèn genyen. Ay, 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 ay. Ti jèn. Ti jèn. Ok. Aksyone l. Alo, Kizo. Wi, Kizo. Sa gen la gason? Monchè Kizo, kòm m konnen w gade kout, mesaj sa m ap ba ou pou mwen, pou ale sou lèzòd. Enhen, nèg ak zam yo. Non, mwen m pa rele yo bandi. Se yon viktim sistèm nan menm jan avè m. Wi, chak moun viktim li nan fason pa yo. Enhen, m ap di nèg yo polis sa yo pou mwen. Di yo pou mwen, pou yo gade si m pa menm koulè avè yo. Enhen, di yo pou mwen ankò, nèg cheve kalalou k ap ba yo zam nan. Èske yo pa vwayaje tout kote? Enhen. Di yo pou mwen, menm ke yo gen kòb yo menm, èske yo ka pran lari? Enhen. Di yo pou mwen ankò, moun sa yo cheve kalalou yo, yo di se biznis y ap fè. Enhen. Yo pa envestisè non yo menm. Non monchè, yo fè kontrebann. Wi, yo kraze pwodiksyon nasyonal. Yo tiye kochon kreyòl nou yo. Enhen, yo fè vini diri. Tandiske bon diri pa nou an, wi, diri Latibonit la, yo detwi l nèt monchè. A o, pa gen bagay sa menm ankò. Latibonit, pa gen diri monchè. Wi. Di yo pou mwen nèg sa yo pap mennen bon chemen. Di zam nan ki nan men yo a. Olye yo fikse yo sou ti malere yo, pou yo fikse l sou nèg cheve kalalou yo. Wi! Bon se yo ki ba yo zam avè pou vanje. Di wi. Si yo vle fè yon revolisyon tout bon vre. Se vre m konnen revolisyon pa fèt san zam. Nou menm, 1804, pou n te bay peyi endepandans, se pa avèk dyòl nou. Wi, se avèk zam, se vre. Men, nou te idantifye vrè ènmi nou yo. Di jodi a yo menm, si yo ka idantifye vrè ènmi yo a, moun k ap fè yo ditò a, se pou mache pran yo. Wi! Ke yo fè yon fese, yo mete tèt yo ansanm, pou yo bay yon leson pou tout. Gon fason yo ka libere tèt yo. Wi, Ayisyen pa mal pou padone, men depi w gen konsyans pou yo avili vakabon a vès k ap ba yo zam nan, enhen, avèk cheve kalalou yo, epi tout bagay fini. Wi, bon m di w monchè Tizo, bagay yo, ou konn bagay yo wi. Yo menm yo kòmanse idantifye ènmi an. Epi afè m ale pase mizè. Polis la, monchè, oke. Polis la ban m bò bay polis yo tou. Di polis yo pou mwen, konbyen fwa yo janm wè yon ti milat anndan pnh la? Gon sèl nèg ki pa nan lame Dayiti, nan milat yo, Henri Namphy. Li va fè 2 zan l tou chèf, tou prezidan. Paske yo te pwograme l pou sa. Se ameriken ki te voye l. Wap wè ki te kite Ayiti, li pa janm met pye l ankò. Ki bò li t abite? Sendomeng. Menm konpayi li te gen Sendomeng, li pa janm bay Ayisyen travay ladan yo. Enhen, paske li pa t Ayisyen. Wi, sa vle di wè la, di polis la pou mwen, pou l ouvè zye l. Paske revandikasyon pèp la, se revandikasyon pa l li ye tou. Enhen, lè yo tiye youn ladan yo, aprè on mwa, 2 mwa, y al nan radyo pou y ap mache mande madanm yo ak pitit yo. Yo pa ka peye lekòl, yo pa ka manje. Di yo sa pou mwen. Dakò gason. Wi se ou m genyen gason, se ou pou m rele. N ap pale gason. Amèn. Dakò gason, dakò. Fò m pale.